Bonswa tout le moun. Non pa m se Bertoli Alvarez, si w bliye non m rele m Kab. Se yon reyèl plezi jodi a pou m ansanm avèk nou sou chanèl mwen an. Jodi a mwen vin pale nou de yon atis evanjelik, non l se Ada Ey. Se yon atis ki fè anpil mizik e nou pral eksplike w nan yon ti tan ki pa twò long kiyès Ada Ey ye. Ada Ey est née le 18 septembre 1987 à Lagos. Actuellement, elle a 33 ans. À 10 ans, elle devient choriste de la chanteuse nigériane Tosin Jegede. Elle étudie le génie chimique à la Lagos State University et obtient un Bachelor of Arts. Durant ses études, elle rejoint la Believe Love World Campus Fellowship et devient membre de la chorale de l'église Christ. Pour carrière en 2009, elle signe avec le label Love World Records. Elle sort son premier album, Undead, cette même année. Son deuxième album, Lifted I Soulfly, li sòti sa an 2013. En 2017, elle remporte un Groove Award pour l'artiste de l'Afrique de l'Ouest de l'année. En 2009, Undead se te mizik ki se albòm ke l te sòti a. An 2013, Lifted I Soulfly se te albòm ke l te sòti a. An 2017, Future Now se te albòm ke l te sòti a. An 2019, Ada's EP se te dènye albòm ke l te sòti a. Nou kapab di Adayi marye, li genyen 2 timoun, li marye avèk Moïse Eyi. Aktyèlman, Adayi genyen 33 zan, li toujou ap fonksyone byen nan mond mizikal la. E stil mizik ke l chante yo se gospel, pop, pop afro. E c'est une Nigériane. Nou di w ke li gen yon sit ofisyèl ke w kapab swiv li sou li ki se adaeyi.com. Ebyen se tout sa ke m te vle di w de atis la nan tout karyè l ke li toujou ap jwe mizik e li se yon konpozitè osi, li entèprete anpil mizik e moun nou kapab di li vwayaje anpil, li jwe anpil konsè an Frans e nou kapab di an Ewòp la jeneralman e an Afrik osi. E li resevwa twofe pou Groove Award e se anpil bèl travay ke atis la fè. Ou menm ki konn tande mizik atis la ki pat konnen tout detay sa yo, nou kwè ke jodi a ou konnen pakèt bagay de atis lan. Paske depi a 10 an, atis lan devyen manb nan yon koral e li ranpòte anpil twofe, sètadi ke pou travay ke l ap fè a, li ranpòte anpil twofe pou yo. E mwen menm, mwen renmen atis la anpil. M felisite ou menm ki te pran tan w, pran san w pou te tande m, se pa ke m mete fen nan videyo sa. Bye bye.